Destinasyon Lakay Prod nan objektif li ki se fè pwomosyon pou tout sa ki genyen pou wè ak lakilti, touris ak tout resous nou genyen yo, te rann li nan komin Sen Lwi di Nò pli presizeman nan seksyon kominal Kap Wouj pou al montre nou bèl richès ak resous ki genyen nan zòn sila. Kap Wouj se premyè seksyon kominal ke komin Sen Lwi di Nò posede. Se yon zòn agrikòl trè rich. Li genyen anpil bannann, yanm ak anpil fwi tout kalite. Vrè non Kap Wouj la se Rivyè dè Nèg. Se yon rivyè ki twouve l nan Sen Lwi di Nò epi seksyon kominal la tou pote non l. Selon enfòmasyon nou jwenn, nan epòk kolonyal la, se nan rivyè sa a nwa yo, esklav yo te konn al benyen, epi blan yo te konn al benyen nan rivyè Dèba, yon lòt rivyè ankò ki pote non katriyèm seksyon kominal Sen Lwi di Nò, Rivyè Dèba. Ki kote non Kap Wouj la sòti? Poukisa yo rele zòn nan Kap Wouj? An nou tande yon abitan Kap Wouj k ap eksplike nou kijan non Kap Wouj la fè vini. Bertrand Dorion se yon fransè l te ye. Li te abite Sous Bètran. Men de Sous Bètran, li te abite Latòti. E se de Latòti, li vin abite isit. E se Bertrand Dorgeron ki te premye fè vil Okap la. Lè pirat yo konn sòti, lè boukanye yo, nwit konn bare yo. Epi gon kote la yo rele Bayi la, se la yo antre. Yo fè pò la. Pandan yo fè pò la, epi Okap, solèy la ap leve Okap. Men pandan yo wè solèy la ap leve Okap, syèl la wouj. Kounye a yo di Okap wouj. Sa vle di isit vin ba Kap Wouj, kot solèy la ap leve a rele Okap Wouj, Okap. Okap, ok. Epi yo li tou pote non Kap Wouj la? Isi a tou pote non Kap Wouj. Aprè nou te fin enfòme de listwa non Kap Wouj la, nou ta pral tonbe sou yon ansyen mezon, poze kesyon sou li, abitan zòn nan ta di nou se ansyen kay Bertrand Dorgeron. Ou pran sous la avan, epi devan w ap jwenn mazi kay la. Mazi a toujou la. Bertrand Dorgeron de la Boire, 1613, 1676, se vrè non fondatè Sendomeng ki pral tounen nan dizuityèm syèk la pi rich nan koloni Zantiy yo, e an 1804, Repiblik Dayiti, premyè repiblik nwa nan listwa a. Li te fèt 6 mas 1613 nan Rochefort-sur-Loire, Anjou. Lyen li ak relasyon fanmi li te gide desten li. Aprè yon karyè militè nan sèvi Louis XIV, li te anbake a laj de 40 an pou Karayib la. Nonmen an 1665 gouvènè zile Latòti ak pati fransè Sendomeng, li te pran kòmandman koloni yo nan tèt flibisye yo. Li fè efò pou peple zile a ak peyizan lajman sòti nan lwès Lafrans. Gouvènman li a pran yon seri de evenman vyolan san rete, bato nofraj, revòlt, lit kont Espanyòl yo, Olandè yo ak Anglè yo. Bertrand Dorgeron te rive sove malgre sa, men li ta pral viktim aprè avanti sa a. Li te retounen an Frans epi li te mouri nan vil Pari, kapital Lafrans, yon 31 janvye 1676. Feguens Menelas ap di nou plis. Espas sa a n ap gade a, li te kapab yon lye touristik. Li te kapab yon sous de revni pou mèri Senlwidinò a. Li pa ta sipoze lage aladriv konsa. Ou konprann? Menm jan y ap fè nou etidye Bertrand Dorgeron nan istwa Dayiti. Ou konprann? M pa konnen si se vrè, si se manti. Menm si y ap fè nou etidye l nan istwa Dayiti, men, si nou, si li gen lye sa a, se la l te abite nan peyi a, sou tè sa a, konsa tou yo pa ta sipoze lage espas sa a konsa. Si yo ap fè nou etidye Bertrand Dorgeron, y ap fè nou mete li nan kràn nou. Konsa tou, yo te kapab fè kòb avèk batiman sa, avèk espas sa, avèk rès mazi kay sa. Imajine w si komin Senlwidinò ta di l ap antoure espas la. Li antoure li, li fè bibliyotèk andedan espas sa. Li fè yon ansanm de bagay andedan espas sa. Epi, nou genyen, nou gen anpil istoryen nan peyi a. Epi plase yon istoryen la, jèn ap sòti toupatou nan peyi a la vin vizite espas sa. Vin konnen kisa ki te Bètran Dòjewon. Vin konnen kisa, kijan, ki kote Bètran Dòjewon te sòti ki fè l te rive la. Ou konprann? Yon espas konsa pa ta lage aladriv. Yon espas konsa, nou te kapab di, bèf pa ta sipoze mare ladan la, ap twalèt. Ou konprann? Menm jan jounen jodi a la, nou genyen Sitadèl Laferyè ki Okap, jounen jodi a la, pou ale Sitadèl, jounen jodi a la, pou ale Sitadèl, ou gen anpil, m sonje mwen lè m te piti alepòk 2002, 2003, 2004, lè m pwale, lè paran m ale Sitadèl avèk mwen, epi m sonje gen yon chanm, se peye ou peye pou w antre ladan, pou yo ap fè w gade imaj ansyen, ansyen zansèt nou yo, ansyen esklav yo nan foto, nan ankadreman andedan sal sa. Sal sa li klimatize, li friz. Bon pou kounye a m pa konn kijan sa ye. Se menm jan sa a tou, tout sit touristik nou yo nou te kapab fè yo konsa. Men koz nou gen yon leta ki fèb, nou gen yon pakèt moun k ap dirije nou nan peyi a, ki pa nan plas yo. Men si yo te nan plas yo, espas sa a pa ta sipoze konsa. Ou konprann? Jounen jodi a la, ou genyen jèn ki soti Latòti. Genyen jèn ki ka viv nan espas la, nan zòn nan la, ki pa konnen istwa kay sa a, ki pa konnen rès, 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 rès espas sa a. Ou konprann? Sa vle di, nou, nou, nou rive sou wout la la, nou jwenn yon dadi k ap ban nou, k ap di nou sa l te tande, sa l konnen. Men, se pa sa l ta dwe ye. Antanke jèn k ap viv nan Nòdwès, nou ta sipoze konnen zòn kote nou ye a, depatman kote nou ye a. Se pa nan liv sèlman nou ta sipoze ap tande Bètran Dòjewon, sesi, sela. Ou konprann? Se nan liv nou tande li te yon Fransè, men nou pa konnen ki sa k fè l te rive Ayiti. Nou pa konnen ki, ki pwoblèm li te gen, nou pa konnen ki jan l te fè, ki, lè l te vin stab la, ki jan l te viv, ki jan l te ye. Ou konprann? Ou konprann? W ap gade nan rantre a la, rantre a la pa ta sipoze konsa. W ap gade yon espas konsa ki te kapab anrichi kès mèri Senlwidinò a. Ou te renmen videyo a? Ebyen, abòne ak chanèl Destinasyon Lakay Prod pou ka jwenn pi bèl videyo toujou.